Yon nasyon, menm aspirasyon, menm deviz, menm kwayans. Radio Gayak, li fè 20 è pase de 32 minit. Nou ansanm jiska 22 zè nan emisyon Kiskeya. Mèsi dèske w branche, mèsi dèske w ap koute. Ebyen, aswè a nou pral nan lakou Leyogàn pou nou jwenn avèk Anperè Gagné, li menm ki pral fè yon ti pale avèk nou, yon ti pale de peyi ansanm avèk nou. Nou di tout moun mèsi, mèsi pou rete koute w. Anperè, bonswa. Wi, alo? Alo? M salye tout moun k ap tande emisyon sa a. Alo? Wi, wi, nou tande w la, ou mèt pale. Alo? Wi, wi, ou mèt pale, nou tande w la. Ok. M salye ou, m salye tout oditè ak oditris yo. E mwen salye tout kominote ayisyèn nan ki lòt bò a. E nou deja, nou di yo mèsi pa le byè de gwo cho sa yo pèmèt ke nou antre lakay yo. Ebyen dakò, mèsi bokou, mèsi dèske w reponn envitasyon nou, e se yon plezi pou nou. Nou konnen Leyogàn nan moman la, Leyogàn ap danse, se epòk rara, kijan rara ye la nan Leyogàn? Bon, e nou pral sou senkyèm wikenn rara la, e donk rara li ap fè chemen li avèk anpil nouvote, avèk anpil bèl mizik. Ou konnen nan peryòd sa yo se chak wikenn gen 2, 3, 4 bann k ap fete, donk se tout bann youn al kay lòt, al manje ak lòt, se yon anbyans de konvivyalite. E fort heureusement Ayiti li egzan de kesyon kowona, bon e moun yo pran plezi yo, e donk m kontan tande responsab koze selil syantifik yo jodi a ki di ke kowona pa gen dezyèm vag nan peyi a, donk menm vaksen e li pa yon nesesite pou yo ta nan fè dilijans pou yo ta achte koze kounye a. Donk, paske yo pa t kapab ane sa a, y ap pran doub fwa la valè. Dakò. Ok, kòm ou sot di toutalè a, tout, chak gwoup yo youn al ka lòt, men lontan pa t gen sa, afè gwoup al ka lòt gwoup, al fete a lòt gwoup, e se yon nouvote nan rara, e sa, nouvote sa rive depi konbyen tan deja? Non, te toujou genyen, bann te konn al dòmi kay bann. Donk, ou konnen, apati de ekstansyon rara ap pran, ap pran, ap pran kounye a, bann yo pa sòti al fè 2, 3, 4 jou deyò ankò, men sepandan y ale kay lòt bann k ape fete a, e si gen 3 fèt, yo gen dwa pase kay 2, yo manje avè l, yo jwe, twazyèm nan yo depoze enstriman yo lakay li, yo ale epi nan dimanch swa y al frape lakay li epi pou yo rantre lakay yo. Donk e sa k fè plezi a se nan wikenn li ye apati de samdi pou jiska lendi maten. Lendi maten. Konprann? Donk se konsa l ye. Pandan w la, èske. An atandan, an Èske ane a gen yon bidjè pou rara e ane a kijan sa ye, kijan o nivo. Nòmalman, ekoute, bidjè rara se dyaspora k fè sa. Se dyaspora fanmi bann ki fè sa. Fanmi avèk zanmi bann fan e fanatik. Pa egzanp, yon grenn mizisyen ap koute pi piti 30 mil dola pou sezon an. Ok? E lè leta bay sa l ap bay la, bann nan se bon, bann nan se 100 a 150 mil goud. Lè yo fin pataje l pou omwen 30 bann, se 100 a 150 mil goud li jwenn. Donk, sa pa reprezante anyen. Si. Si an gwo ou ta tande anvlòp la se 3 milyon de goud oubyen 2 milyon 5, 2 milyon 500 mil goud ke aprè rara ok. Donk rara li menm se fanmi, zanmi ak fanatik ki fè l. Dakò. Ok. E ki, pou ou konnen gen anpil fanatik rara k ap koute radyo a, ki gwoup la k ap pi byen pase nan vil la la, nan pandan 5 e 4 wikenn sa yo ki sot pase a la? Non, pa gen yon bann ki p ap byen mache nan studio la kounya. E tout bann yo byen mache nan studio. Non men sou tèren an, sou tèren an tou. E tèks yo bon. Tèks yo, m'an ba w byen. Tèren an w ap toujou jwenn ti diferans. Men se pa paske bann nan pa bon. Pa egzanp, gen de bann, lè w ladan l, moun ladan l pa chante. Yo danse. Sa se koutim pa yo. Gen de bann, si w vle ou mèt etenn enstriman yo, moun yo ap chante. Ok? Donk sa depann de sa w renmen an. Men lè bann nan kanpe l ap jwe, li byen pase. Donk gen, bon, donk gen de bann tou, e moun bò lakay li pa mache twò lwen al dèyè bann nan. Men nan anviwònman katye a, li mache. Ou konprann? Men sepandan, lè l rive deyò, selon jan mizik li a ap mache, moun tout kote danse l. Konprann? Donk se tèks li a k pou ap mache. Men dan lansanb, bon, tèks yo bon, m pa vle site tèks, m pa vle pale, m pa fè jalou. M koute anpil la, anpil, yo bon, yo bon. M koute. Ou konprann sa m di w lan? Pou m pa fè jalou, men m panse ke ane sa ankò, pa gen depans ki mal fèt. Dakò. Ebyen m kwè ke yon lòt fwa n ap rele pou n pale de rara, piske rara, pou nou konnen orijin rara, kisa, kijan rara li menm l ap prezante nan Leyogàn, piske nou konnen ke rara li menm se fèt, anfen, toupatou ann Ayiti jwe rara, men Leyogàn se fyèf rara, e m kwè ke sa enpòtan pou nou fè yon ti pale de rara. Wi, pou n ka pale de rara, 1, Leyogàn, 2, nan tout peyi Dayiti, 3, de rara kay zansèt afriken yo e endyen yo tou. Enben dakò, pa gen pwoblèm. Enben aswè a nou pral fè yon ti pale peyi, kòm dabitid. E nou konnen peyi a malad, e peyi a malad, e anpil pwoblèm, e medyokrite, enpinite, koripsyon, gangsterizasyon, kidnaping, eksetera, tout sa yo, e kijan w wè bagay sa yo nan, kijan w wè peyi a, piske se sa yo k alamòd nan peyi a la nan moman an? Bon, peyi a malad, e petèt menm pi mal pase m, jan mwa pase a m te nan oksijèn nan, ou wè, e pi mal pase mwen. Paske fò m di w, si se pa ou menm m te ka pa. Si m non, kòm nou pa t konnen, men ou fè mye la mentnan, se. Wi, wi m kòmanse fè mye paske se ventricule goch kè a k dilate. Ok. Donk, li te fè gwo ensidans sou baz poumon dwat mwen, donk m pa t kapab respire san asistans oksijèn. Donk, m prèske pase yon ventèn de jou lopital. M kòmanse ap reprann mwen kounye a. Enben, n ap mande Bondye pou l kontinye ba w sante. Enben, dakò, wi, ou t ap pale sou pwoblèm peyi a li menm ki ap rankontre la. E koute, se yon sitiyasyon ki anvlimen. Ki anvlimen paske se yon fenomèn sosyal, ensekirite se yon bagay sosyal, men ki vini yon aktivite. Nou gen ti koupi, bon nou pa konnen. Nou gen ti koupi de tanzantan. Ekonomik, li yon aktivite, sa se entènèt la k ap fè sa, ban m gade m wè si m ta chanje de pozisyon. M gade, ban m wè si m pa sot deyò. Pafwa l byen pase, pafwa l koupe. Èske ou tande m byen la? Wi, m tande w la. Ok, ok. Donk, m t ap di w ke kidnaping nan se yon, alò, ensekirite dabò se yon fenomèn sosyal. Ayiti pa gen travay ladan l, pa gen aktivite, pa gen aktivite ekonomik, elatriye. Donk, pa genyen yon prizanchaj, 1, de jèn yo, 2, de sa k pi pòv yo, pa gen asistans. Donk, la kesyon de kesyon sosyal anndan peyi Dayiti, sa pa egziste. Donk, li ba w de moun ki aksesib e ki vilnerab a tout òf, a tout bagay. Sa se premye bagay. Dezyèm bagay, genyen yon gwoup moun ki pwofite de sa. Ki pwofite, 1, de feblès enstitisyon yo, de prèske inegzistans lajistis e de enpinite ki renye. Jan sa ye, èske nou ka di prèske? Èske nou ka mete prèske pou jistis sa la, paske jan n ye la la? Nou kite yon ti bagay kanmenm, jij yo la. Ou konprann? E ki pèmèt ke enpinite a, li vin favorab a yon gwoup moun. Ke l te politik, ke l te ekonomik, jiskaske li vin yon bagay deta. Ok? E se sa k fè jodi a, e ou difisil pou manyen l lan, paske li vin yon fenomèn deta ke Lè w di fenomèn, lè w di fenomèn deta, sa w vle di pa la non? Non, se moun o pli wo nivo k ap dirije peyi a ki ladan l, ki kosyone li, elatriye. M pral di yon bagay. E an nou gade. Genyen plizyè paramèt nou ka eksplwate. Premye paramèt la, se fason tout enstitisyon nan yon laps de tan anndan peyi a vin ajenou. Vin ajenou nan yon laps de tan. Ke l te Kou siperyè dè kont, ke l te palman, ke l te sa l te ye a, lajistis, tout vin ajenou. E dezyèmman, m pral ba w. E yo kouri rekanpe CNDDR. Men ki pi gwo travay si pi gwo travay CNDDR la fè? Se mete tout chèf gang yo chita ansanm e pi devan ou pral tande yo fè yon òganizasyon ki rele G9. Manyen youn, manyen tout. Se pa pou dezameman, men se federe yo ansanm. E lòt bagay ou pral wè, e tout entèvansyon k ap fèt yo, yo fèt espesyalman nan fwaye gang ki pa anndan G9. Nan alye yo. E, wè, E lòt bagay ou pral wè, e gen de gwoup yo bay motosiklèt, pikòp, pa egzanp, gwoup Tibwa a, Krisla. Krisla, wè. Ok? Yo ba li sa l bezwen. E li pa yon sekrè pou nou, paske nou fè enfòmasyon an menm, menm. Paske Krisla menm mande chanje minis, yo chanje l. Jisteman, men se pa sa sèlman, se yo k mete direktè kès dasistans sosyal. Wè, se yo k mete l. E lòt bagay ou pral wè ankò, e pandan y ap fè fas pou yo di gen nèg ki gen avi de rechèch dèyè yo, ebyen yo nan distribisyon bò bò kote lapolis ap fè distribisyon e bagay pou gouvènman. Non sèlman distribisyon, y ap arete moun mennen bay lapolis osi. pandan y al rechèch yo. E minis jistis lan, minis jistis lan ap tante apwouve sa k fèt la pou l di w ke nenpòt ki sitwayen kapab fè sa. Donk, se yon sitwayen ki te fè l, men se pa yon moun lapolis ap chèche. Ou pral gade pou w wè, yon zanmi ki nan USGPN, misye sot labank, yo tire sou li, li tire sou yo, li blese, li kouri antre anndan sou komisarya e Pòtay Sen Jozèf. Ebyen, bandi yo antre, yo pran l anndan sou komisarya a, polisye yo remèt li san la mwend rezistans, epi yo bay paran manti, yo di l gon anbilans ki te vin chèche l la. Ou pa janm tande kote misye pase ankò. Donk, fòk nou poze tèt nou kesyon. E yè, gon arete ki sòti sou kesyon eta dijans sekiritè, si ou li l, w ap wè pa gon kote G9 la ye ki ladan l. Yo endekse. Zòn sa yo safe. Donk, tout sa w wè k ap fèt, li se yon ensekirite deta. Donk, se yon ensekirite o pli wo nivo de leta k ap fonksyone e ki pèmèt ke yo genyen yo e pou dè rezon e pou dè rezon politik. 2 dominiken plis yon ayisyen kidnape. Men, ann tande, se Magalie Habitant avèk nèg CNDDR la ki pran yo, ki al chèche yo nan men bandi yo, e yo mennen li, e yo mennen yo nan DCPJ. Nan jisteman, donk, si n ka al pran yo, il y a une relation quand même. E poukwa se yo menm? Poukwa tout moun yo kidnape yo, yo pa fè sa pou yo tou? Jisteman. Donk, se pou n poze tèt nou kesyon sa yo. E pou n gade pou n wè. Non men kote bagay la dwòl la, ou pa konn ki wòl Magalie Habitant jwe nan leta kounye a, piske l pa, ou pa konn ki wòl li vrèman. Jisteman, ou pa konnen. Ou, bon, ou pa konnen. Bon, dezyèm bagay. Alò, lòt bagay ankò. E premye minis Jouthe. Jouthe, m pa konn sa k pase nan tèt li, misye deside l di l ap fòk tout vit machin detente. Yon desizyon ilegal. Paske yon kominike pa ka rantre yon dekrè lwa. Paske taks nou peye a, se yon se dekrè lwa finans e ane fiskal la ki pèmèt ke ki mande nou peye l. Nou peye l. Men ou pral dekouvri yon bagay ladan l. Imedyatman genyen yon opozisyon de palè nasyonal a primati. Ok? Sa vle di gen 2 gouvènman nan gouvènman an. La primati e la prezidans. Jiskaske yon sibaltèn de dènye ran ap konteste desizyon premye minis lan. Men èske premye minis la te, èske premye minis la te nan dwa l tou si l pa t konsète avèk moun yo, li, paske la li montre, li montre ke prezidan an li menm, li montre prezidan an pa anyen piske se prezidan ki te siyen arete a. Ekoute, ekoute, mwen di w li ilegal wi. Men gade kiyès ki, gade kiyès moun ki konteste l bon, piblikman pou wè. Se sekretè jeneral konsèy dè minis. Sa vle di se pa t yon bagay ki te pran nan konsèy dè minis. Okenn dwa. Okenn dwa. E ann gade pou wè. Minis jis, paske m pral di w, le gouvernement, e tout desizyon pran, minis ki pa dakò a li tou demisyone. Se sa prensip la ye. Donk, ou gade ou wè minis jistis lan, li pran kontre pye de sa premye minis lan di a. Li di polisye yo fè moun yo prezante e bagay e pèmi an, otorizasyon an, fè yo bay papye machin ak pèmi kondwi. Wè? Donk tout sa yo jwe. E fòk yo prezante osi papye DGI a. Jisteman, tout sa yo jwe, bon, jwe an plèn ri. Donk, jodi a. Men èske sa vle di ke gen yon malèz la antre laprezidans e laprimati? Se pa ti malèz. Menm lè premye minis lan al bay prezidan lèt demisyon n nan, lè prezidan an di l li pa aksepte l, eksetera, eksetera, premye minis lan tou pwofite pou l salanbe minis jistis lan ak tout sekretè a wi. Li salanbe yo wi. Ou konprann? Donk, jodi a ki sa k genyen? Se nòmal pou sa w wè la a, li eklate. Sa k gen la, se nòmal pou l eklate. Paske m pral ba w byen. Lè w pran, lè w pran lapolis, ou mete l fè operasyon avèk bandi. Ou konn sa sa vle di? Donk, bandi ap monte blende lapolis pou l al batay avèk lòt, avèk lòt gwoup bandi. Donk, lapolis vin twouve l nan yon sitiyasyon, li gen, li gen yon gwoup bandi k ap, k ap batay bò, anba bò kote l tou. Elatriye. Donk, donk se sa pou w gade a kounye a la. E mentnan ki sa k genyen? Vin gon represyon k ap fèt, nèg la ap fè represyon sou matant li san l pa konnen. L ap fè, l ap fè represyon sou kouzen l, kouzin li san l pa konnen. Oke? Donk, e alòske se nan mitan, nan mitan popilasyon an l sòti. Pa gon pitit Brant non ki nan lapolis. Pa gon pitit Moskoso ki nan lapolis. Pa gon pitit e, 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 e kiyès m ta di, Boulos lòt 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 ki nan lapolis. Non. Se ti nèg Okay la, ti nèg Site Solèy la, ti nèg eksetera. Se yo ki nan lapolis. Donk, se sa ki sanble avè nou yo. Y ap itilize yo san yo pa rann yo kont. Yo pral vin rann yo kont tout bon vre nan sa k sot pase vandredi dènyè a. Vilaj de Dye. Wi. Ok. Yo pral vin rann yo kont. Malgre yo fè Anèl sòti machann Desalin vin mache, vin defile, vin defile nan Pòtoprens, yo potko konsyan de sa k ap fèt la. Malgre nèg G9 yo fè manifestasyon, yo potko konsyan toujou. Wè, yo konsyan se lè y ap echanje yo, y ap echanje yo avèk gwoup gang pou gwoup gang nan kapab vin rantre nan ekip ofisyèl la. Donk, Men poukisa la? Èske se pou kenbe pouvwa oubyen se pou eleksyon k pral vini? Poukisa la? Poukisa tout bagay sa yo? Poukisa yon pouvwa oblije enplike l nan gang? Jovenel Moïse di w sa ilè deja, pa gen lè l ap fè eleksyon anndan peyi a, pèsonn p ap ka pran l nan men l. Men w pral konprann. L ap fè kat Dèmalòg. E nan Dèlma 4, Dèlma 2, se Babekyou k bay kote pou yo fè kat. Se misye k al chèche moun pou vin fè kat. E èske w panse ke Non, se pa li menm tousèl, gen ki non misye ki nan prizon an la pou nan zafè mèt Dorval la, misye te gen òdinatè l lakay li tou l ap fè kat. Non, non, jisteman, jisteman, e èske w konprann? Ann di ou, bon, ou ta pral nan eleksyon lòt semèn, menm anndan lakay ou p ap ka fè kanpay. Menm anndan lakay ou? Men ameriken pa tande l pa wè la, se eleksyon, se eleksyon. Fò n fè trè atansyon avèk le langage ou les procédés diplomatiques. Fò n fè trè, trè, trè atansyon avèk yo. M pral di w bagay byen. An menm tan l ap pale w de eleksyon e l di w ke li trè preokipe pa sitiyasyon anba sekirite anndan peyi a. Sa l di w? Ou vle konprann? Alòske yo konnen byen ke eleksyon fèt nan stabilite. Eleksyon fèt nan, dwe fèt nan yon klima seren. Paske pandan ke l ap di w ke li pran nòt ke an otòn e ke pouvwa a di l ap fè eleksyon, men l pale de preokipasyon l sou kesyon dwa moun anndan peyi a. Li pale de preokipasyon l sou kesyon sekirite anndan peyi a. Men yon rankont zanmi misye yo fè nan OEA yè, si w ap tande Kanada, si w ap tande Etazini, si w ap tande menm Sendomeng ki ofri tèt li pou l bay yon asistans teknik, ou konn sa sa vle di? Men pandansetan tou gen ti peyi ki pi piti pase nou, yo repwoche nou, se nou ki jwenn plis nan OEA, poukwa toutan se nou menm, se nou menm? An m di w byen. Yo mande kisa nou fè a lajan sa yo? Non men tande, e tout moun konnen konnen sa n fè avè yo. Tout moun konnen genyen yon konplo entènasyonal apati de dirijan yo pou lajan yo retounen, retounen kote yo sòti a. Paske yo toujou ap jele fon nèg ki nan pouvwa nan ti peyi. Donk pou lajan ret lakay yo. Ann pran egzanp, La Swis dakò pou l te bay lè 800 milyon dola de Jean Claude Duvalier. Men kondisyon li te poze, se ong lakay li wi l ap bay yo pou vin fè pwojè isit ann Ayiti. Alòske kòb la se lajan leta peyi Dayiti li ye. Donk lajan ret an Swis toujou. Ou konprann? Donk lajan an li pa transfere sou kont leta ayisyen. Non men se sa k fè osi. Lajan sa yo se la. Se sa k fè osi yo rete avèk Taywann la kòm alye, yo pa, yo, Lachin te vle, Lachin te vle vin ede nou, men kòm Lachin li menm ap poze de kondisyon, yo ap difisil pou yo vòlè, yo rete nan Taywann pou diri. An bon, anbasadè Taywann nan, se yon restoran l gen bò plas Senpyè a, yon restoran chinwa, e biznis sa l fè. Donk, chak fwa l al dè yon 4 milyon, yon 4 milyon pou Ayiti, ebyen, li jwenn yon milyon ladan l. Epi, nèg yo separe rès la. Donk, se pa anyen non. Alòske Peken la, nou ta ka benefisye an tèm de fòmasyon, an tèm de teknoloji, an tèm de materyèl, yon ansanm de bagay pou n ta kòmanse adisyone yo. Èske osi o nivo jeyopolitik osi, o nivo jeyopolitik osi, kòm nou konnen nou rete la anba ameriken, ameriken, nou konnen Lachin, Lawousi, yo pa vrèman bay avèk ameriken, e ameriken pap janm kite yo vin la tou, e yap bay, yap bay ti mesye yo, yap bay nèg yo presyon anba. Men koute, Repiblik Tande, Repiblik Dominikèn pa gen menm pwoblèm sa a. Non men Dominiken yo granmoun yo menm, yo vote moun pou yo mete nan, pou yo monte. Ebyen, ebyen jisteman, sa k pou fè nou granmoun nan jodi a, se lè na aprann chwazi batay pou n genyen moun nan tèt peyi Dayiti, a tou lè nivo. A tou lè nivo. Jodi a m pral di w yon bagay byen, si w ap gade. Si w ap gade Nouvelis, nèg yo ap apovri ou menm ki nan dyaspora tout jan. Nan ti sa w voye bay fanmi w nan, yo pran yon dola 50 ladan l. Yo ba l kòb la an goud a yon to preferansyèl. Apre sa, gen yon lòt to si l bezwen l pou l al achte l. Pou l al achte l pli chè. L ap gen. l ap bezwen plis ke 300 dola ayisyen pou l al, pou l mete sou sa w voye ba li a, pou l achte 100 dola. Alòske, m ap gade Nouvelliste yè, nèg yo di w ke nan atik la, e moun nou voye kòb ba yo ann Ayiti yo, kantite moun sa yo chak mwa, moun sa yo pèdi 4 milya dola, bon, 4 milya de goud. Donk 4 milya de goud sa kote l ale? Nòmalman, yon desizyon ki ta dwe nan favè pèp la, men li, dedolarizasyon, se t ap yon bon bagay. Men li mal reflechi. Li pa al nan Fon Nasyonal, bon, li pa al nan Fon Nasyonal Edikasyon. Li pa al nan Fon Antretyen Woutye. Li pa al okenn kote sa yo. Donk, l al nan pòch yon sektè. L al nan pòch yon gwoup moun. Donk, ou pa ka gen yon peyi, dirijan w ankò ap kontribye pou l apovri w. Okontrè, lè w gen yon dirijan, misyon l se travay pou byennèt kolektif la. Ok, byennèt kolektif la. Donk, ou pa ka gen yon peyi, ou pa ka gen yon peyi, lè w te pran pouvwa, te gen 1 milyon konbyen 100 mil moun ki te nan ensekirite alimantè, pandan w la, li monte a plis ke 4 milyon. Wè, dènye chif yo e 4 milyon. Gen plis ke 4 milyon moun ann Ayiti la k pa ka manje, bon, byen, prèske menm yon fwa pa jou. Donk, sa n ap jere a sa l ye. Alòske gwo lajan ap pase nan men nou, nou vòlò plis ke 4 milya dola lajan Petro Caribe, nou gen gwo otèl Sendomeng, n ap achte kay pou 4 milyon, bon, 500 konbyen mil dola, bon, tout kote, epi moun ap vin pi pòv. E se sa, paske ensekirite a li pa ensekirite ou wè nou ap pale kidnaping nan sèlman. Li se ensekirite sosyal yo tou. Ensekirite nan dwa inalyenab yo. Moun yo pa gen kay pou yo rete. Dwa pou lasante, pa gen sa an Ayiti, mèt la. Èske w imajine w, m fè 3 jou Akachon 32 nan lopital e doktè Raoul Pierre Louis, sa yo te rele food, bon, food for the poor a. M fè 3 jou la, m bezwen al nan ri Kapwa, nan lopital Sentespri. M pa fouti jwenn yon anbilans ki gen oksijèn ladan l. E poutan gon pakèt depans ki sot fèt la pou bay oksijèn pou kowona. Sa m ap di w la, se pa di yo di m ni non. Se mwen k viv li. Sou twazyèm jou a, oksijèn lopital la fini sou mwen. Ilè m wè m pral mouri. Tande, ou konn sa m fè? S on zanmi ki te vin wè m. Mwen deside monte dèyè motosiklèt li. Madanm mwen monte dèyè m, m di misye degaje w nan 40 minit pou w ale avè m. A yon chemizèt sou mwen. Madanm mwen ap vide dlo sou tèt mwen, li kouri avè m al nan lopital Sentespri. Ki fè m pa mouri. M t ap mouri sou plas Kafou. Donk, se peyi sa a. Se bon, se peyi sa a Jovenel ak ekip li ap dirije epi moun ap fè diskisyon pou li. Ede m konprann sa. Ede m konprann sa. Se peyi sa nou pa ka menm òganize transpò an komen ladan l. Lè w monte yon machin, se bouch nan bouch. Moun chita sou moun. Se peyi sa. Se peyi sa, m ba w byen, pa gen okenn kote yon moun ta kapab di ki ta sanblab avèk yon mache piblik. Se chen mouri, se fatra, se vè, se la moun ap vann. Se peyi sa a wi. Se peyi sa a jodi a, lopital Jistinyen Okap fèmen paske anndan kale vè. Ok. Epi yon pakèt milyon ap gaspiye. Kote moun yo kouche sou kabann yo, vè kale. Donk, alò m pa di men, di m, bon, di m sa. Menm si Jovenel Moïse ta, bon, ta zanmi yon moun, men pa bliye, kote l ye a se yon. Trase yon akò pou mete l la. Akò a, se byennèt kolektif la. Akò a, se wetire pèp la kote l te a, mete l nan, mete l nan yon lòt dimansyon de manyè pozitiv. Se sa akò a te ye. Se pa t bese pou bese pi ba avè l. Non. Non. Èske n respekte non? Èske nou menm k ap tande la a, èske nou fyè pou n di w, pou n di yon lòt nasyon nou se Ayisyen? Kòman n ap fè di l li? Pa ki odas n ap di l li? Di mwen. Pa ki odas yon direktè polis avanyè lapolis di yo yo mennen yon operasyon espesyal pou y al pran cha anndan, yè direktè a vini, li di w ke se son apèl yo resevwa, yo ke yo abandone blende a pou yo bon, yon kote. Tout moun kanpe sou blòf wi nan afè plas. Pèsonn pa di l bat bouda w ale. Ebyen e Paul Mena ki te fè deklarasyon e pa e Paul Mena yo voye ale. Ben jisteman. Donk bon, y ap chèche bouk emisè. Y ap chèche. Wè li, y ap chèche. Anplis, enspektè a, poukisa e sèl enspektè a osi yo mete tout bagay yo sou do? Èske se pa yon ekip ki t ap mennen? Kòm bouk emisè. Ok. E ou wè misye bay verite a pèsonn pa ka demanti l. E ou wè misye pale yè, se pwen l tire sou misye. Paske yon entèvansyon nòmalman se yon ekip k ap mennen sa nan yon zòn danjere konsa. Se pa yon sèl moun, poukisa se yon sèl moun yo vle kondane? Donk m ba w, se, tande, se sa m vle di w. Se sa m vle di w. Se sa m vle w konprann. Yon nèg pa kapab w ap pale nan yon vizyon, nan yon vizyo konferans nan nan Nasyonzini, dayè moun ki ki te la yo se e pa ou ki te dwe la paske moun yo pa gen dimansyon pouvwa tou. Paske w se yon chèf deta. E se sa pou nou konprann. Ok bon, m pa menm di òm deta, m di dimansyon pouvwa. Paske sa yo fò ta fè dè syèk pou ta fòme yo pou yo ta vin pou yo ta vin gen dimansyon bon dòm deta. Ou pa ka di ou demantle 64 fwaye gang sou 102. Nan sa ou ta di ou bagay yo, ke l te 400 mawozo, ke l te vilaj de Dye. Jisteman, donk, li ladan l, 400 mawozo ap touye moun nan bis. Y ap pran bis anba Mòn Kabrit. Y ap opere nan tout Mibalè. Non men demantle zam nan, ou pa kenbe youn nan ladan yo e ni ou pa janm ou pa pran yon zam tou pi se pa gon se pa konsa ou demantle gang. Vilaj de Dye, Vilaj de Dye ki la, ou wè li, ou pral wè e ou pral kache dan w ladan l, ou pral mande OEA pou ede w e w ap mande l'ONU pou èd teknik tou. Pou w fè kisa? Paske bagay la, paske li depase w. Ou te demantle 64, ou pa t mande èd, jodi a w mande èd pou youn. Se grav sa, tou sa. Non men, bon, kòm moun yo deja wè anba l tou, yo. Jodi a w mande èd pou youn. Non bon, sa li enkonpreyansib. Li enkonpreyansib. Poko menm gon bon 3 semèn menm depi l soti di demantle gang. Non, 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 non. Donk, li enkonpreyansib. Jodi a, paske sa pou nou swiv byen, gen 2 bagay pou nou klè, pou nou, bon, bon, pou nou klè sou li. E gen posiblite nan jou k ap vini yo pou moun pa ka kite pòt kay ou ouvè. M pral di w rezon an. Lapolis nasyonal nan lari e Léon Charles pap ka fè yo antre. Paske règ la sa l ye, lè w fè dezòd sou Non men si m si m byen konprann, si m byen konprann Léon Charles ap rete la konsa san l ap rete la yo p ap ranplase l apre tout bagay sa yo? M pral di w byen, si depi vandredi li la toujou, sè ke ou mèt asire w ke ou mèt mete nenpòt plat matyè bagay devan l, l ap manje l pou l ka rete toujou. Donk se moun yo ki pa gen fanmi, se moun yo ki pa gen zanmi pou konseye yo nan anyen. Ok. Donk nèg yo pap retounen vin anba kòmandman Léon Charles ankò. Èske w konprann sa m di w la? E mentnan kisa k pase? Teren an lib pou anba pou kilès? Teren an vin lib pou bandi kounya. Ben wi. Teren an vin lib. Deja nèg yo vin gen plis zam nan men yo, pi gwo zam. Efektivman. Donk mentnan, kote m ap pale avè w la la, si yon nèg debake sou mwen la, m pa ka rele, m pa ka rele komisarya Leyogàn nan la kounya. Yo p ap vini. Èske w konprann? Non, men si ou sot di l talè a, si yon polisye gen pwoblèm l antre nan komisarya a, yo livre l, e pa ou yo wè. Kote l antre a, l antre lakay li epi yo rive pran l ankò, e pa ou yo p ap pran monchè. M pral di w byen, m pral di w, lè l gade jan kadav 5 nèg yo pase anba, e lè l gade jan lòt yo lè lòt yo mouri kòman yo te konn trete fanmi yo, yo toujou ap plenyen apre yo fin mouri pitit yo madanm yo pa janm jwenn anyen ankò alòske yo t ap sèvi larepiblik. E pafwa e mande m wè madanm yo ap mande pou yo fè antèman tou wi. Wi mande pou yo ka ba yo 75 mil goud la pou yo fè antèman an. Non men pa menm leta yap mande petèt mete yon telefòn devan bouch yo e mande ou konnen sa gen yon koutim la. Donk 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 sa pou n konprann nan jodi a vin gen plis rezon ou pa jwenn sèvis polisye a ankò mentnan ou pap jwenn li e se konpòtman se se konpòtman prevantif yo ki pou sove yon moun kounye a. Ou antre lakay ou fèmen. W ap sòti ou fèmen. Èske sa vle di polis la li menm, èske sa vle di polis la ka kraze la a, paske bon, li prèske kraze men èske. Li, non, li, non, non, tande, li p ap kraze. Men w ap gen anpil pou w fè pou w rekonstitye l paske politik la kraze l. Fè politik la fann li. Paske nèg yo politize lapolis la twòp. Donk li vin li vin pa yon enstitisyon etatik ankò. Men poukisa yo te retire Rameau Normil ki tap fè, menm si li pat ka reyisi vrèman antre nan gang yo, li konnen li pat gen mwayen pou sa, y al rale Léon Charles li menm ki te ki te echwe deja nan lapolis la, nan tèt polis la, ki te prizon te menm kase sou misye. E men prizon vin rekase sou misye la ankò. Poukisa yo al rale misye la ankò? M pral di w yon bagay, ou ka ale pi lwen pou w di poukisa nèg yo pa t kontinye avèk Gédéon. E gen anpil bagay wi ki fè nèg yo pa t ap. Yo te di Gédéon, yo te di Gédéon e Lavalas. Ankò, tande, ankò, bon, sepandan, Gédéon nèg Kafou li ye. Gédéon nèg Kafou. Gédéon se nèg ki sòti nan zòn e Paloma. Jovenel se nan zòn nan l grandi tou, nan zòn Christophe Chanel. Yon pakèt. Tout nèg te konn jwe, tout nèg te konn jwe foutbòl ansanm. Mwen tou. Mwen tou. Nou tout konn Jovenel. Donk li pa t ap kenbe misye. Se pa pou lavalas sèlman. Men antouka jan bagay la ye la sou misye li pa te nan eta sa jan m wè l ye la kounye a non la kanmenm. Te toujou gen pwoblèm men li pa t konsa. Non men ekoute men m ba w byen m ba w se te yon konba se te yon konba Gédéon gen kouraj pou l di li wè yon seri de machin li wè yon seri inifòm nan palè li mande responsab la ki m ba w ki machin sa yo li pa konnen yo ok donk nèg yo te deja fè nèg yo te deja ap fè yon lòt polis nan men misye pandan misye panm, an, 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 an bò bannann misye nan tèt polis la. Jisteman, m tande sendika yo, SPNH la avèk SOCOA li menm k ap plenyen de sa, laprimati avèk prezidans yo chak vle se yo k pou ganye viktwa nan aksyon ke y ap mennen o nivo banditism. E se yon bagay ki grav sa, se leta nan leta, leta. Yon bagay. Tande, ou gen yon bagay ki pa fè nou ri, yo kidnape madanm Dimitri Herard. Lè madanm ni sòti, ou pa konn kijan l fè sòti, men li pale anglè, li ri, li di w bandi kriye, se li k kwoke yo, se li k pase mouchwa nan je yo. E l di w ankò, e Dimitri Herard k antre anndan k al chache l. Paske li te bon pou yo. Jisteman, li te bon pou yo. Ann konprann. Ann konprann. Li te bon pou yo. Ebyen, m pral di w yon bagay. E, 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 ann gade 2, ann gade chofè, chofè bis yo te pran Pòtay Leyogàn nan, kiyès k al pran l? Se, se, se sekirite direktè edh la k al pran l. K al, k al chèche l anba a, ki bay li. Non men pa bliye, lè direktè edh la pa t ka, li pa t ka enstale, piske sendika a pa t vle, se nèg, Non, men se klè. Se nèg yo ki t al enstale l, se bandi yo ki t al enstale l. Jisteman, donk m pral di w yon bagay. Petèt se pou sa yo te vin mande l lajan la tou lè y ap fete fèt yo. Se pou n ka retounen sou sa, pou n di w ke tout vwèlta ou wè nou fè yo la, se pou n te ka tounen la pou n di w ke au regard de tout sa nou di yo la, e menm sa n pa di, pa egzanp, depi sou Evinx Daniel Okay, wè, e zafè e Lionel Dwòg la la. Le Récif elatriye, ebyen tout sa yo di nou ke avèk tout deklarasyon nèg yo fè nan laprès yo, li yo konfime ke se yon ensekirite deta. Donk pou rezoud sa, jodi a, se ekip ki sou pouvwa k pou pa la. E malgre l ap vin bay anpil pwoblèm pou w demantle yo aprè. Men fòk ekip la pa la. Gang yo gentan rasine la, nèg yo byen rasine la, ap byen pase la. Pa konprann, pa konprann ekip la demisyone la. Non, ou ka fè menm, menm, menm yon mwa pa ka sot deyò. Paske yo, bon, yo fè l pou sa tou, pou yo met peyi a tèt anba si yo pa la. Donk, fòk gen yon plan. Fòk gen yon plan pòs Jovenel an matyè sekirite. Fòk gen yon angajman sitwayen pòs Jovenel. Fòk genyen l. Sinon, Èske sa pral sifi? Èske osi la, kèlkeswa le ou la fason, p ap gen yon entèvansyon, yon entèvansyon entènasyonal la, piske pou de, avèk pakèt gwo zam sa yo nèg yo, zam de gè sa yo nèg yo genyen an? M pral di w yon bagay. Nèg yo ap goumen pou l fèt pandan yo sou pouvwa. Pou yo pwoteje. Men si l fèt pandan yo pa la, se yo k ap telegide l, l ap kòse pou yo. Paske nèg yo gen egzanp. Yo gen egzanp, Michel François avèk Cedras, blan anfème kay yo nan men yo, yo pwoteje byen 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 yo pou yo, epi yo ofri yo yon egzil dore. Yo kite plis ke 3000 mò dèyè do yo. Èske w konprann sa m di w lan byen? Donk, pa janm gen yon pwosè ki fèt pou rekipere lajan ekip sa a vòlò nan kès Leta a. Pa janm genyen l. Donk, y ap batay pou se pandan yo la pou sa fèt e pou yo negosye depa yo. Wè men gen ladan gen ladan yo k ap mouri tou menm jan Anèl mouri a piske ou konnen Anèl gade Anèl te kòmanse pale lè yo wè sa yo fè yon jan pou l sot nan prizon pou yo ka tiye l m kwè ke sitou sitou pou ti lapli sanble yon nèg ki p ap sanble ti lapli sanble yon nèg li menm. Si l jwenn pou l pale, l ap pale. E nèg sa yo, m pa kwè y ap ret vivan tou. Odma, vwala, Odma. Ou, bon, bon, ou wè, ou wè, bon, bon, ou wè kòman Odma mouri. E, e zanmi an ap pale anpil la tou, ki jan misye rele la? E, Ti Lapli. E, e, Izo, Izo, etsetera, etsetera. Ok? Bon, bon, misye ap pale anpil la tou. Donk, w ap konprann ke menm cha blende a pou nèg yo al pran, se, se, se. Negosyasyon. Se negosye, yo negosye a nèg yo. E gen bwi ki k ap bagay la ki di ke nèg yo ap negosye pou nèg yo detere kadav yo ba yo e pou yo tire yon douzèn katouch anba pou yo di se yo k al pran kadav yo. Se sa k ap negosye nan moman? Wi. Ok. Ou konprann? Pou yo di se yo k al pran kadav yo tou. Menm jan yo yo te di avan yè se yon operasyon espesyal. Èske si Izo, èske si Izo pat pale, li pat di se apre yon akò li remèt cha a, yo tap tou kenbe sa, yo tap tou di se entèvansyon espesyal. Jisteman yo tap kenbe l. Wi yo tap kenbe l. Paske yo fè yon similak, yo bay kèk kay devan an, kèk kout pèl traktè pou yo di ke se te yon bagay yo t al fè anba. Malerezman pou yo, nèg yo bliye tout sa y ap fè la, gen moun ki te fè yo deja lòt kote. Donk, li fasil pou yo dekouvri w. Donk, y ap, yo konprann ke yo kapab reyenvante lawou. Donk, jodi a, m pral di w yon bagay. Sa Ayiti ap pase la, minimòm nan fò n dispoze 50 an pou nou panse sa Ayiti ap pase la. Minimòm nan. Paske pou n rekanpe enstitisyon yo, lajistis, w ap pran 20 tan pou sa, paske majorite nèg ki la yo fin kowonpi, se de moun ki pral pran eksperyans epi ki pral kanpe sistèm ou wè w ap pale de li a sou omwen 20 tan. Ok, sou omwen 20 tan. E mentnan, e, e fòs piblik yo, fòs piblik yo, y ap pran tan pou yo rekonstitye. Paske yo, yo, yo gate nan aktivite louch, yo pa gen oryantasyon e pou yo sèvi ak pwoteje, gon ansanm bagay ki anndan yo e ou pa ka, ou pap ka al pran moun sou lòt planèt, sa moun ki la a pou fè yo. Donk li mande anpil. Li mande anpil pou n refè yon lòt lekòl. Yon lekòl ki kiltirèl, yon lekòl ki sosyolojik. Donk pou kapab fòme lòt sitwayen. Lòt tip de sitwayen. Sitwayen pou Ayiti. Ok? E pou kapab bay jèn nan, jèn nan garanti, garanti li pa bezwen al fin fè etid li isit epi pou l kwè ke ale nan Bahamas pi bon ke si l rete anndan peyi Dayiti. Donk fò w kreye yon espas, fò w kreye konfyans, fò w kreye yon kad de vi pou jèn k ap viv la. Paske se yo menm k ap ranplase nou demen. Èske nan listwa Dayiti nou janm pase yon prezidan nul konsa, yon gouvènman nul konsa ki se gouvènman Jovenel Moïse la? Non, e m pa konn ki kote yo fabrike modèl sa. Alò fò m di w ke jodi 18 mas la, li fè 219 lane depi Jal Desalin nan Lakrèt-a-Pyero te di mesye yo, moun ki vle tounen esklav blan yo, yo te mèt ale, ale, al jwenn yo. Moun ki vle mouri lib, an tout diyite, ranje nou sou kote m. Konviksyon te fè malere, malerèz sa yo pale de yon sèl vwa. Nou tout ap mouri pou libète. Men, Sa pou n gade, si yo fè ADN nou jodi a, èske y ap jwenn nou sanble a moun sa yo? Se sa pou nou pale. Si genyen, petèt yo kache. Yo pa. Ah, m pa konnen. Non, gen moun nan peyi a kanmenm. Bon, moun ki. Gen moun nan peyi a kanmenm, yo pè mouye yo, piske politik la tèlman sal, yo vin pè, men sa vin. Écoutez, écoutez, la politique est sale parce que les gens de bien ne s'en mêlent pas. Wi, se sa. Aussi simple que ça. Les gens de bien ne s'en mêlent pas. Donc ils sont tous, tous, vraiment, tous des complices. Men osi n ap peye tou, nou pa ka. N ap peye tou, lè nou di, lè nou di nou pral eseye a yon vagabon an fason inivèsitè, e n ap peye sa tou. Bon, byen, jisteman, se pa ti pèp la ki te di l, non. Se pa ti pèp la ki te di l, se pastè ki te di l. Yon pastè ki te di l. E wè. Wè. Donk, se pou nou konprann nan ki nivo ke nou, nan ki dimansyon nou desann. E se fè eksperyans ak vagabon sa a ki mete nou la jodi a. Nou pa t bon, men nou pa t osi ba konsa. Ki fouye nou kote n fouye a la. A non. Non, mèt la. Ekoute, nan tout gran desizyon k ap pran sou latè, anndan Nasyonzini, vòt Ayiti toujou enpòtan. Vòt Ayiti enpòtan pou fè Lizrayèl vin Eta. Vòt Ayiti enpòtan pou te wetire Libi anba grif peyi Itali. Menm nan sans envès la wi, vòt Ayiti te enpòtan pou wetire Kiba nan OEA ak Duvalier. Non men jis dènyeman la tou, nan pou Venezyela. Bon, bon byen, jisteman, avanyè la sou Mateli, vòt Ayiti te enpòtan pou Palestin te vin gen stati dobsèvatè. E si se pa t nèg sa yo ki te opouvwa, Palestin t ap Eta legalman rekoni. Donk, ann gade sa n fè Venezuela la. Ann gade l. Sa vrèman se yon kout kouto nan do. Pou, donk, m pral di w yon bagay. Se Venezuela se la fille aînée d'Haïti wi. Se vre, non men non sèlman sa, Jovenel Moïse te gentan fin rekonèt gouvènman an. Tande, tande, se nou kreye Venezuela. Rezon mistik espirityèl anba Venezuela, se Ayiti li ye. Se nou k kreye drapo l. Se la l koud. Donk, si yon moun bezwen konn rezon, sou ki rezon Venezuela kanpe l kreye, se ann Ayiti pou w vini. Wè, Chavez te konn di sa. Nou bay moun, nou bay kòb. Nou bay moun, nou bay kòb, nou bay materyèl, nou bay rezon. Ou konprann sa sa vle di? E sa k fè Chavez te toujou rekonesan anvè pèp ayisyen. Jisteman, yon jou n a pale sou sa. Akò Petwo Karibe a, li kòmanse depi ak Miranda sou Desalin e ki pral pran kò avèk Petyon, avèk Simon Bolivar. E se akò sa a Preval pral vin fè wè lejou e an pa nan pouvwa l la. Donk la koperasyon Sid-Sid, Ayiti bay sa nesans, menm jan se li menm ki kreye Amerik Latin nan. Menm jan se nou k kreye Amerik Latin nan, se nou k fè ti manbò pitit panyòl yo vin endepandan pou yo te kapab sèvi de pwoteksyon pou anpir la ke Desalin te kreye a. Paske nou pa t gen marin, bon, fòs maritim. Se te yon gwo kalkil. E l ale, l al jis anndan Machan, l al, bon, l al fè kapital la, kote kanon batiman pa ka atenn li. Donk, mesye, si il y a de cela plus que 2 syèk, pa t gen teknoloji, pa t gen anyen, zansèt nou yo fè tout sa yo. Yo fòtifye peyi a. nan kote estratejik yo. Yo bat moun yo di ki te gen pi gwo lame, pi save nan epòk la. Pou jodi a, pou se nou menm k ap mande yo chans, lè yo fin twalèt pou n pran papye pou n siye dèyè yo. Fò n reflechi sou sa, hein. Alòske nou di. Pou yo ba nou fè l avèk anpil mepri, wi, aprè anpil mepri, yo gade nou. A wi, a wi, a wi, a wi, a wi. Se grav. Ok, donk se sa wi jodi a pou, an bon pou nou konprann. Se sa wi. Se grav. Sa jodi a, fòk nou metrize sa. Fò n gade figi nou nan yon glas pou n wè sa n ap gade a si se nou menm vre. Paske nou, si sa n ap gade a se te nou menm, nou pa t ap ka gen sa yo. Sa yo. M sonje sou avril, m pa konn si w te gran, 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 gran lè sa. Wi, m kite, m ka fè m kite. Avril fin arete Kaplim, ba eksetera. Avril pral Taiwan. Avril fè eskal Ozetazini. Pandan misye nan èpòt la, gon dam ki retire sandal nan pye l, li fout misye yon souflèt wi. Ok, m pa t konn sa. A wi, li flanke Avril yon souflèt nan èpòt la. Poukisa l fè sa? Paske l te arete Kaplim? A non, misye t ap fè yon pakèt, yon pakèt, manman, represyon isit. Ok, donk peyi a. Peyi a te soulve. Ok. Donk, mèt la, mèt tande, enposib. Yon nèg di w yo pral, li manke mouri. Li anonse w sa de twa jou avan. Li di w yo p ap ka asasinen l, yo p ap ka touye l, yo p ap ka fè konplo pou fè l sesi sela. De ou 3 jou aprè, li pral pran yon pil moun a bout chòt, a pijama, pou l di w li kenbe yo, li kenbe yo, yo ta pral fè koudeta. Li pa pase nan opinyon entènasyonal la tou. Yo ta pral pran pouvwa. Men non m pral di w yon bagay. Yon moun ki fè objè de yon koudeta, ou wè kote w ye a, men rès anviwònman an ou pa konnen l. Ou pa konn ki sipò yo t ap genyen lè yo fin antre anndan palè a pou yo kontwole teren an. Sa se teknik, sa se pratik tou. Alò, ou pran yon avyon, w al nan kanaval Jakmèl, ou kite palè a, epi w di premye minis lan lage l ba yo san filtè. San filtè. Men, a, mèt la, m pral di w yon bagay. Ede m konprann sa. Ede m konprann sa. Pou yo ta fin, pou yo, ban m ba w, pou yo ta fin evakye Joe Biden oubyen, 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 oubyen Macron. Pou menm jou a, pou menm jou a Macron ta leve l sòti, l al nan plezi. Wi, piske ou pa konn kòman anviwònman an ye, ki sa k te òganize, ki sa k ta òganize kòman. Jisteman. Donk mezanmi. Vrèman, nou vrèman fè moun ri nan mond. Nou vrèman moun fè moun ri nou nan mond la vre. A wè. Bon, bon, ede m konprann sa. Mwen m pa pale paske mwen se, m se, m, m, bon, bon, m, m, m se anti Jovenel. M pale paske m se ayisyen. M pale paske m son, m son, m son, m, m son lidè dopinyon. M pale paske m toujou ret atache avèk kategori sosyal ke m sòti a. Ke n, ke n, ke n, manman, ke n ap vin pi pòv la chak jou a. Paske m pral di w byen, Ilè, li posib si w al lakay ou an, an pwovens kounye a, ou pa jwenn yon, yon, yon mòso tè pou, pou w ta plante yon pye kokoye non. Paske youn nan bagay yo ofri moun yo kounye a, se vann tè, achte motosiklèt. Oubyen pati. Jisteman, pati ale, kite peyi a. Donk ou prèske rive yon kote. San koupe pawòl ou, finalman, gouvènman Jovenel Moïse la li menm, li, m konprann se 2004 ke plis moun te pati kite peyi a, men sou gouvènman Jovenel Moïse la ta sanble gen plis moun ki pati kite peyi a, sitou jèn yo. Men non, 2004, te yon sitiyasyon represiv, ok, e te yon koudeta, eksetera, eksetera, bagay, eksetera, depi 90, 91, moun ap kite peyi a pran kanntè. Jodi a se pa kanntè moun pran. Jodi a se lavi menm ki pa gen an Ayiti e moun yo ap defèt sa yo gen, fè kado sa yo gen pou yo kite peyi a. E majorite moun di w ke yo p ap tounen an Ayiti. Donk. Men Sendomeng la oblije pral mete yon mi pou l bare nou pou nou pa al mède l twòp. Jisteman, paske li tande, yo di sa yè. Lontan se Lèzetazini ki te konn di, la question des boat people se yon menas pou la sécurité intérieure des États-Unis. Yè reprezantant e Sendomeng nan di sa, fòk yo vini an èd a asistans teknik a Ayiti paske li se yon menas pou pou la sécurité de certains pays. Men kijan w konprann, pandan nou sou Sendomeng lan, kijan w konprann se Sendomeng ki al mande èd entènasyonal pou vin konstwi yon lopital sou fwontyè a, sou bò pa Leta ayisyen? M pral di w yon bagay byen. Jodi a, gon batay yo t ap mennen, yo, pou m pa di yo genyen li, yo prèske fin genyen l. A lechèl entènasyonal, moun pa di lil Dayiti ankò. Ok? Moun di lil lil Ispanyola. Wi, piske e koripsyon sèlman nou konn. An bon, li genyen batay sa. E mentnan ki sa k pase? Li kontwole tout zile a kounye a. Li kontwole l. 1, se li ki gen pi gwo lame. 2, se li ki bay manje, se li ki vann dayè mache a, se li ki gen mache a, li gen yon mache prè de 12 milyon moun. Li fè pwodui espesyalman pou mache sa a. Wè, wè. Ah, ok. Ah, se menm medikaman m wè l make. Menm medikaman m wè yo gen medikaman espesyal Ayiti. Li fè tout sa l gen, tout sa l gen bezwen. Avan l di w l ap fè lopital pou ou a, li fèmen kesyon lopital piblik aksè a Ayisyen. Paske l di w ke li p ap depanse kòb, lajan taks pèp li, pou se Ayisyen k ap vin benefisye l la. Dayè semèn pase a, gen yon fanm ansent ki manke mouri Wanament, se lè yo wè pitit la ap sòti, yo ba l otorizasyon pou l travèse. Ok, fanm nan sòti e lòt bò a, li sòti Fò Libète, ok, pou l al akouche pou l akouche Sendomeng. Paske nou pa gen lopital serye. Ou wè? Nou pa genyen l. Donk li manke mouri. E li fè yon bagay. Li di w l ap ba ou yon inivèsite, Wa Anri Kristòf. Li mete l Limonad. Men si w pase la, w ap wè se yon dezè. E sa m t ap di a. Bon, l bay li pou n pa ka jere l. Wè jodi a. E l te ba nou l byen pwòp vre. Li te byen pwòp vre. Wi, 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 wi. L ap ba w yon lopital. Ki sa k pase? Y ap edike jenerasyon yo tou. Y ap di w ke men sa ki Ayiti jodi a ke gran paran nou yo te voye rele, paske se rele yo te rele nou, vin fizyone tè yo a ak tè nou an. Paske pa t gen kesyon okipasyon. Ok, Núñez Cáceres te rele Bwaye, i di Bwaye, tan pou l al sou kont kolonbyen yo, li pito aranje l anba banyè Ayiti. Donk e sa k fè Bwaye te rantre san l pa t tire yon kout zam. Donk, e lè l ap ba w lopital, men Men pa bliye nan kourikolòm edikasyon dominiken an, yo fè l etidye Ayiti yon fason. Yo fè l etidye Ayiti yon fason. Pa egzanp, m pral di w, yo fè nèg ki gen kòb dominiken achte tè isit, konstwi gwo depo kounye a la ann Ayiti. E poukisa? Yo kòmanse ap konstwi de koloni isit. Pa egzanp, Leyogàn. Men apre 50 an, y ap achte tout zòn sa a. Ou konn sa sa vle di? Anndan peyi w la, w ap pèdi tèritwa. Sitou si nou kontinye ap vote jan n ap vote a. A! Anndan peyi w la, w ap pèdi w ap pèdi tèritwa, paske menm nan konstitisyon nou yo, de 1805 a 1887, etranje a pa t gen dwa achte tè. Nan amandman yo, yo ba l dwa. Sa m ap gade nan sa Jovenel pwopoze a la, bon se pi rèd nèt. Donk y ap prepare yon veritab deplasman de pèp ayisyen an pou yo gaye l sou, m ap ba w byen, gaye l sou latè jiskaske menm, menm ou menm, ou kapab vin isit yon lè, men pa a tit de pwopriyete, ni pa a tit, ni pa a tit deritye. E se plan sa a. E, bon, e se yon konplo entènasyonal li ye. E konplo sa a, pou l egzekite, fò yo jwenn nèg tankou Jovenel. Wè, ki pou egzekite l. Donk, tout sa k ap fèt la, yo fè pati de yon plan global, de yon plan entènasyonal. E se sa k gen la jodi a. Donk, mesye, mwen menm jodi a, e nou ki deyò, nou ki deyò, m ka di nou, nou se ranpa, nou se ranpa egzistans peyi Dayiti jodi a. Nou se ranpa l tout jan, m ba w byen, an matyè ekonomik. Dayè, nou voye plis ke 4 milya dola anndan peyi a chak ane. Ok. E se pi gwo sous peyi Dayiti genyen, dyaspora l la. E de 2, si nou pa fè yon jan pou nou pèmèt ke peyi a li nou kontribye nan stabilize peyi a, pou nou vin mete biznis anndan peyi a, e pou nou pèmèt ke genyen sikilasyon monetè k ap sikile anndan peyi a. Pou vin met biznis fò gen sekirite dabò. Si se jan bagay yo ye la. Jisteman. Se gang k ap vin touche nan men w, se pa lameri, se. Tande. M pral di yon bagay. Moun paske Jovenel di yo ki nan dyaspora, Jovenel di yo y ap kapab vin kandida pou prezidan si yo kore pwojè konstitisyon l lan kòm dyaspora ki pa konprann anyen an. Ebyen, moun sa yo p ap evre pou gen sekirite anndan peyi a non. Ou bon, ou konnen Jovenel sot fè yon bagay avèk yon gwoup ayisyen ki di yo se dyaspora. Ou wè yo te fè yon bagay bò Kanada pou mande eleksyon anndan peyi Dayiti. Avèk donk fòk nou gade sa yo tou wi. Fò n gade yo. Paske fòk kominote yo leve pou yo mande minis afè etranjè peyi kote yo ye a, ebyen men verite sou ka Dayiti a. Ok, donk patisipasyon nou nan batay la li plis ke enpòtan. Paske m pral ba w byen, Ann di ilè paske e e e Ayiti Ayiti pa janm rekonèt doub nasyonalite. E pou yon bagay doub nasyonalite li aplikab fòk peyi moun nan ye a fò gen akò sa avè l. Fò gen akò sa avè l. Ayiti gen dwa dakò doub nasyonalite, li pa genyen l avèk Lèzetazini, ou gon ou gon ou gon nasyonalite ameriken lakay ou, se ameriken ou ye, ou pa ayisyen. Èske ou konprann sa m di w lan byen? Donk, li pa, wi, donk. Non, m vle di w sou papye, sou papye kwa. Donk, bon, bon, donk, li pa inivèsèl. Ou konprann? Donk, mentnan, fòk moun yo konprann sa. Fòk yo konprann sa. Nou ka mennen yon politik pou apati apati de yon akò, menm jan la menm jan Lafrans genyen l ak Kanada, men pou e pou Michaëlle Jean te vin gouvènè, li oblije remèt Lafrans na e remèt Lafrans nasyonalite fransèz la. Ok, li te pou l te kapab al sèvi wayòm. Wayòm Ini, ok, ok. Pou l te kapab al, ou konprann, pou l te ka al sèvi Wayòm Ini. Donk, fòk nou konprann bagay la konsa e demach k ap fèt la, li trè movèz pou avni peyi a. Wè, li trè movèz. Donk, e, e m, e m pa konn si w, e, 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 e si w gen lòt kesyon mèt poze. Wi, non, kòm nou, nou wè ke misye ap pa, ap me plenyen anpil, se yon ti gwoup moun ki ap, ki gen tout byen peyi a nan men yo, l ap pale de oligat. Men nou wè se 2 moun sèlman li lonje di dwa, tout lòt yo l ap ba yo avantaj. Kisa sa vle di? Èske gon patipri nan bagay yo? Nou wè se 2 Boulos avèk Dimitri Vorbe sèlman misye plis lonje dwèt li, li pa epi lòt yo l ap ba yo avantaj. M pral di yon bagay. M pral di yon bagay. E jodi a gen de desandan ki bokou plis ayisyen ke yon lòt. E genyen ki un pti peu fè pitit yo yon ti jan ankre nan nan e e nan peyi a plis. E pa bliye ke l te DIB, ke l te e e APED, APED, e ke l te BIDYO, eksetera, eksetera, moun sa yo, yo pa janm dekonekte ak lakay yo. Yo pa janm gen nasyonalite ayisyèn tou. Ok. Non. Se moun yo ki te rete jan w wè l la, nan tradisyon sa a. Pran yon ti nèg nwa, mete l y ap anba. Y ap dirije anba. Genyen, premye moun ki fè bagay sa a se Nassim Moura ki pral di bon ke ban m wè si si ma kòmanse mwen menm antre nan kesyon politik la. Misye fè mph. Misye al tante kandida, yo yo ba l kanè paske li pa gen nasyonalite ayisyèn. Madsen ak tout sè Colin Powell la, e madam Norma Powell ki te genyen brasri nasyonal ki te aksyonè ladan l, yo fè yon pati politik yo rele PLH. E se agwonòm Jean André Victor yo te bay dirije l. Tande byen wi. Yo bay dirije l. Paske yo pa pwononse ak nasyonalite yo. Non. Se yon pwoteksyon li ye pou yo. Paske ou pa kapab jije yo an Ayiti. Gen de bagay ou pa ka fè yo. Wè men se moun sa yo Jovenel ap bay tè la, ap bay tè, ap bay lajan, se sa m pa konprann nan. Efektivman. Men m pral di w yon bagay byen, zòn li bay yo se zòn estratejik. Se zòn pou w ta fè de gwo konpayi vini, vin eksplwate lò yo, vin eksplwate richès yo, epi pou peyi a kapab jwenn pou l devlope. Paske m pral di w byen, mwen menm zòn Dèyè a m konnen l byen. M konn Bwa Dlorens, m konn m konn m konn Monben Kwochi, m konn Valyè, m konnen yo. Dayè, m al Bwa Dlorens nan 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 yon rivyè k rele Lagwamit je kwa, gon madanm ki rele madanm Madan Mathurin, nan rivyè a, li di men lò a ka ye la. Lè l pran ganmèl, li bay li, li mare l nan yon ti mòso twal, li di men lò. Bon, bon lò l te ye. Bon lò l te ye, vye frè. Bwa Dlorens. Donk, se pou m di w ke se kado yo fè kado, bon, bon, misye fè kado richès peyi a. Non sèlman l fè kado l, li bay kòb dèyè l ankò. Men kisa yo pral fè sou yo, anfen, se pa menm pou al pou al fè agrikilti genlè se pou fè bagay Non, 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 non. Sou pretèks y ap plante bagay pou pou Coca-Cola. Menm jan blan ameriken te fè li, bagay sizal, pit, eksetera, eksetera. Donk kraze, kraze agrikilti a. E se tè kiltivab yo ye. Wè, donk, ban m ba w byen, si si n kite l twò ta, nou mele. Nou mele. Si n kite l twò ta, nou mele. E se sa k fè misye gen apui sa yo ki, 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 bon, ki fò fò manda misye fini e gen manèv k ap fèt pou pèmèt ke misye, misye, misye rete pou l ta fè manèv pou l Pou menm ekip la rete. Ekip li a sou pouvwa a. Wi. Ok. Ok, pou nou fini nan konba 509 ap mennen la pou yo wè si yo ta fè gouvènman al chache kò swat yo anndan Vilaj de Dye a, èske ou panse ke y ap reyisi nan doma nan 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 paske fanmi yo ap tann kò yo pou yo kapab fè dèy. M tande prezidan pran 3 jou dèy malgre yo poko fè antèman e m konnen se aprè antèman yo konn fè dèy. M pral di w yon bagay. Lè Leta pase a 5 kilomèt de la lwa, du respect de la loi, ebyen sitwayen an ap pase a 5 milyon li menm. M ap ba w yon egzanp. Isit, ann Ayiti, moun ki fè plis dezòd se chèf. Se chèf ki fè dezòd. Se chèf ki pa kanpe nan blokis ann Ayiti. E lè l pran lòt liy nan, 10 lòt machin pran l dèyè l. Ou konprann? Donk, chèf la vyole lalwa, ebyen, sitwayen an ap fè l pi rèd. E se sa k gen la a. Mwen pa apiye mouvman 509 la. W ap tande Miller? Malgre nou wè yo chanje estrateji la, yo pa kraze machin, yo pa brile ankò. Tande, tande. Non men, ekoute, ekoute. Se kwa lapolis? Atansyon sa, fò n bay fos sa m. E, m bon, se kwa lapolis? Lapolis se vizibilite, se senbòl lalwa. Lalwa. Lè lapolis parèt devan w, yon polisye parèt, ou wè se lalwa k parèt. Nòmalman. Se lalwa. Ok. E mentnan, kilès k ap fè sa pou lapolis ta reprimande m nan, se li k ap fè l. Se li k ap lage moun nan prizon san yo pa pase devan jij yo. Gen yon pwoblèm. E moun sa yo, yo pa lage vre. Wi, paske se kòmsi se moun ki sove nan prizon. Se kòmsi se moun ki sove nan, menm jan avèk Kwadèboukè. Se, jisteman, se moun ki an kaval. Wi, wi. Donk, yo pa rann moun yo sèvis. Paske moun yo oblije tounen nan prizon ankò. Yo oblije pote tèt yo bay yon jij ankò. Ok. Donk mentnan, m pa dakò avèk yo. Men sa k koz yo fè l? A ou wè li? Paske enstitisyon yo. Sa k koz yo fè l? Pa debou. Se enpinite a. Donk tèt pwason an malad, kò a malad tou. Ou konprann? Donk, si yon senatè kapab rantre nan yon komisarya, li pran, li pran zam li, li pran moun li yo arete ilegalman, li ale avè l, ebyen, yo kapab rantre, yo pran polisye yo estime ki mal arete, yo ale avè l tou. M pa konn si w wè sa m di w lan. Wè, se grav. Si yo jwenn Fednel Monchéry a yon plak ofisyèl epi divès plak anndan machin nan ankò. E anplis li te gen yon manda, li te gen yon manda, li gen yon manda dèyè l. Yon manda dèyè l. Yo vin pran l nan men yo anndan komisarya, yo ka al pran pa yo a tou. Wè. Yo ka al pran pa yo a tou. Donk, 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 n ap viv nan yon sitiyasyon dezòd jeneralize. Dezòd jeneralize. E se nan sa nou, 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 nou tonbe jodi a la, Leta plakouti, menm fòs represiv yo, yo fann an miyèt mòso, yo pa fonksyonèl, yo pa operasyonèl. Ou konprann? Donk, la, lapolis nan lari, zam nan men l, sitwayen an, li bò kot lapolis la, zam li sou li tou. Èske w konprann sitiyasyon an? Donk nou nan yon yon nou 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 nan yon sitiyasyon dezòd jeneralize. Se vre, byen jeneralize. Ok, jeneralize. Donk, mentnan, pou kilès li bon? Pa pou pèsòn moun. Non, sa pa ranje, m pa kwè l ranje pou yon moun. Se pou moun ki gen enterè ladan l yo. Ok, pèsòn moun. E se sa k fè w wè m di w, mwen gen kouraj pou m di w, an depi de tout sa w wè m sot di w la, m pa apiye mouvman an ba w byen. Alò, alò m ba w dimansyon sa Fantom nan pran kounye a la. Antouka, malgre w malad, ou te deside fè yon ti pale avèk nou. Nou di w mèsi anpil. E nou kwè ke avan Rara fini, fòk nou fè yon ti pale de Rara, piske sa enpòtan. Men sa pou madi swa. Wi, alò, m espere sante a manman li pèmèt mwen fè li. Vwala. E m remèsye w. E m remèsye w Jean Hilaire. E m remèsye epi m salye Ayisyen ki nan kominote a tou. M ape di yo ke tout n'est pas fini. Bagay la di se vre. Yo menm jan avèk yo, nou isit n ap viv movèz sitiyasyon. Si yo on ti jan fristre lòt bò a, nou menm n ap viv bagay la dirèkteman isit. N ap viv li e n ap konstate li, wè. Donk, li pa fè ni nou menm isit byen, ni yo menm byen lòt bò a tou. Paske nou konekte ansanm. Men la sèl choz, ann pran sitiyasyon sa a kòm yon sitiyasyon ki pou pèmèt ke nou grandi, nou pote de meyè refleksyon e pou n pa tounen nan sa n ye ankò e pou jenerasyon k ap vini yo pa fè menm eksperyans ke nou fè a la ankò. Mèsi Jean Hilaire. Mèsi bokou epi bòn sware. Ale. Mèsi tout moun, mèsi tout moun dèske nou te rete koute. Nou ba w randevou samdi si Dye vle nan emisyon Konpa Stage. Mèsi. Li fè 22 zè sou Radio Gayak. Bòn ekout. Gayak, il est 22 heures. 99.8, 104.7. Deux fréquences.